Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Danje, danje pou Nathalie. Speedom rale zam, Jimmy bat, ebyen bagay la rèd pou manzè, li te oblije rive sou Donaldo pou l wè si l te ka fè yon kòb ansanm avèk misye. Men Donaldo ki byen konn kiyès manzè ye, l di manzè rete lwen m, pwoblèm ou pa pwoblèm pa m, degaje w jere pwoblèm ou, pa bezwen konnen anyen nan sa w ap pale m nan. Ebyen Donaldo vire li kite manzè kanpe a tout pwoblèm li nan kò li, li pa konn afè manzè. Mezanmi vin gade kote Chichi manke mouri nan dòmi. Ebyen pandan Chichi ap dòmi ebyen kisa l wè, li wè se lòm James ki retounen ankò pou kesyon Jouma a ki manke pike li. Ebyen manzè pantan e sa k pral dezyèm kochma se lè l pral wè James kanpe devan l la se pa nan rèv ankò. Ebyen manzè vin konprann ke James ka antre nan lakou a nenpòt kijan nenpòt lè pou l fè l nenpòt mal ebyen manzè gentan ap panse kijan pou l ta rebay James yon ti maladi foli ankò jan Jouma te fè l la paske se sèl sa ki ka sove manzè sinon James ap fini pa pike manzè pou kesyon Jouma sa. Jan m ap gade a la li ta sanble Fanfan pral revòlte. Aprè lè misye fin fè revizyon nan tèt li, tout sa Jimmy fè li, tout baton Jimmy ba li, tout frape Jimmy frape l pandan ke l ap travay pou li. Ebyen, misye ki te deja gen foli chèf deja, misye gentan fè yon lòt panse. Misye fè yon lòt kalkil kote misye gentan di li pral chache gen plis nèg epi pou l mete l solid pou l ka afwonte Jimmy. Èske misye ap gen kran sa pou l afwonte Jimmy? Sa nou poko ka di anyen nan sa. Men, jan nou wè bagay yo ap dewoule a, misye ap fini pa tante wè si l te ka met do Jimmy atè, konsa li t ap sèl chèf nan zòn nan, rèv li t ap fini pa reyalize. Etandone manzè Nathalie te echwe nan premye tantativ li te fè a, ebyen manzè vini avèk yon lòt plan kounya. Manzè vini pran pòz l ap pale menm ti pawòl yo Ou menm ki t ap gad videyo sa, m ap di w pwofite abòne, pataje epi like videyo a. E ou menm ki te abòne deja, kontinye gade l e fè menm bagay la, pataje li epi like videyo a konsa pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kote lè moun pap pase, ebyen yo pase alatak. Ebyen manzè fè yon kidnaping sou Donaldo. Èske se ranson l pral mande Astrid? Sa se nan pwochen videyo a n ap ka konn sa. Ebyen ou menm ki ta anvi konnen kisa k pral pase, si w potko abòne, pwofite abòne, ou menm ki abòne deja, ebyen pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo pou ka toujou konnen a tan pou pa rate anyen. Ebyen kanta mwen n ap wè nan yon lòt videyo.